Pou aksyon nèg sa yo gen nan peyi Ayiti. Nou fè 3 jou ap batay. André Michel. Pawòl pale, pawòl konprann. Don Kato. 3 mwa l prale wi. Gon bagay ou ka fè nan 3 jou. 3 jou wi. E pati Lavalas. 1, 2, 3. Tout moun kisa. Kiyès ankò? Kiyès ankò wi? Kiyès ankò? Tout moun. Pèp ayisyen, 3 mwa ou pa genyen nan 3 jou. Yon bagay ou ka fè, menm pa konnen, se nan sou rezo a m te wè nèg make sa. Ah bon. Yon nèg sou rezo a ki di, bon bagay nan 3 jou, si pèp ayisyen fè l, Jovenel prale. Men m ap chèche konn kisa l ye, m poko ka konn sa l ye. Bon. M ap kontinye pou m fini pou m di, mobilizasyon an pral pi rèd. D'ailleurs, le sénateur Nenel vient de le dire. À partir de demain, n ap kòmanse reyaktive tout baz nan tout depatman yo. N ap kòmanse pale ak tout moun. E nou pral di Jovenel, nou sonje nou te di li pa pral Vètyè, èske l t ale? Nou te di li pa pral Pon Wouj, èske l t ale? Nou te di Jovenel li pa pral Gonayiv, èske l t ale? Enben n ap di Jovenel, w ap tonbe kanmenm! Èske Jovenel ap tonbe? Èske Jovenel ap tonbe? Au péril de notre vie, Jovenel, w ap tonbe! E mobilizasyon sa, i pral pi rèd. E n ap di pèp ayisyen pa koute sou moun. Un conseil.